Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w ap tande nou an. Nou kontan difè ke nou gen opòtinite pou nou retounen avèk yon lòt videyo. Yon lòt videyo avèk yon lòt sijè, toujou avèk menm zanmi w la, Gelus Franklin. Sijè nou pote pou jodi a, se yon refleksyon kote nou sòti nan, nou jwenn li nan Matye 9, vèsè 20, vèsè 21. Labib rakonte nou ke te gen yon dam ki te malad de pèt de san. Li pase 12 an avèk pèt de san, li pa t janm ka jwenn gerizon. Ebyen, pandan mèt la t ap pase, ebyen, li te gen nan tèt li pou l te touche wòb Jezi afenke pou l te kab geri. Nan li menm, li panse, yon fwa ke li touche ke wòb mèt la, l ap twouve gerizon l. Premye bagay pou nou souliye nan sa, dam nan te genyen fèm konviksyon. Dam nan te genyen sètitid, yon fwa ke li touche ke wòb mèt la, l ap jwenn gerizon. Donk, san dout, lè mèt la t ap mache, disip yo te la ansanm avè l. Pyè te la ansanm avè l. Matye te la. Non, Matye pa t ko la lè sa. Pyè te la, tout disip yo te la ansanm avè l. Donk, se si ke yo te akonpanye l. Dam nan pa t mande mesye yo pèmisyon, oubyen pa t mande konsèy afenke pou l te fè sa. Kisa m vle di pa la? Gen bagay ou bezwen fè nan lavi w, gen bagay ke ou santi ki nesesè afenke pou fè, se imedyatman ou dwe pran desizyon pou fè l. Ou pa dwe kite tan pase. Gen bagay ou deside fè, ou pa menm bezwen mande konsèy, se aji dan limedya. Premye bagay pou lè tankou ou gen yon panse pou fè, pou reyaji, ou gen pou reyalize, premye bagay pou gen lakay ou se fèm konviksyon, konfyans de swa. Ou sipoze gen konfyans nan Bondye, ou dwe gen lafwa nan Bondye ke sa w ap fè a li de Dye, e dezyèmman sa w pral fè a, fò w gen konfyans ke sa w pral fè a ou konnen ou ka fè l. Ou pa dwe doute de sa. Dam nan leve, li gen nan tèt li, yon fwa ke li touche ke wòb mèt la, li konnen l ap jwenn gerizon. Li pa di, kwè si m touche ke wòb mèt la, kwè m ka jwenn gerizon, kwè m kapab. Li pa doute. Li di, li gen nan tèt li fèm konviksyon, yon fwa ke li touche ke wòb mèt la, l ap jwenn gerizon. Sa vle di ou menm, si ou gen yon bagay ou ta bezwen reyalize, gen bagay ou bezwen reyalize nan lavi w, ou pa sipoze tarde sou li, menm kote ou panse la, se reyaji touswit paske tan trè kout. Donk, Labib rakonte nou nan Malachi, nan Neyemi, disons mieux, 2 vèsè 42, oubyen Neyemi 2 vèsè 6, disons mieux. Donk, kote Sanbala, kote Neyemi te genyen panse afenke pou l te kapab rekonstwi miray Jeriko, ebyen Sanbala te kanpe an opozisyon. Donk, sa vle di, yon fwa ke w gen panse pou reyalize yon ansanm de bagay, premye bagay pou fè, pou reyalize pwojè w la, pou reyalize rèv ou a, premye bagay pou fè, fòk ou detekte les ennemis opposés à ton projet. Fòk ou konnen moun ki kapab opoze a rèv ke w genyen an. Yon fwa ke w pa fè sa, se si ke w ap genyen de fòt, sa ap genyen de fòt konsekans sou sa ou gen pou reyalize a. Donk, pafwa, ou konn ap rakonte yon moun sa ou gen pou fè, ou konn ap rakonte ènmi w sa lavi w, poutan pa yon moun ki pran pòz di i zanmi w, pa yon moun ki pwòch ou, ki pran pòz di se zanmi w, epi w ap rakonte l lavi w, w ap rakonte l pwojè w. Donk sa rann fè ke pafwa ou ka pa ka reyalize pwojè w la. Se sa ki fè ke gen pwojè ke ou gen nan lavi w, gen bagay ou gen nan lavi w, gen bagay ou bezwen reyalize, pafwa fòk ou gade le silans. Fòk ou fè silans. Si ou pa fè le silans, se si ki kapab difisil pou reyalize l. Donk, paske pafwa nou rakonte moun, nou rakonte ènmi nou yo, nou rakonte moun ki pa vle wè rèv nou reyalize, pa yon moun ki pran pòz di se zanmi w. Ò, nou deja konnen vrèman nan sosyete n ap viv la, sitou nan sosyete pa nou a ayisyèn nan, nou konnen kòman moun yo pa dakò, Ayisyen pa renmen wè moun ap avanse. Donk, yon fwa ke w ap avanse, gen moun ki tou prè afen ke pou yo rale pye w lage atè. Men lè sa, fòk ou gen yon fèm atitid, fòk ou aprann gade le silans, fòk ou aprann detekte ènmi ki opoze a pwojè w la. Paske pafwa, si w pa fè sa, l ap difisil pou reyalize pwojè w la. Fòk ou gade le silans, fòk ou aprann gade silans. Donk, e Neyemi te fè sa. Donk, dam nan te gen fèm sètitid, depi l touche ke wòb Mèt la, l ap jwenn gerizon. Sa vle di, ou menm, premye bagay, lè w pral genyen, ou pral fè yon rèv, ou pral reyalize yon rèv, disons mieux, oubyen ou vle reyalize yon pwojè, premye bagay pou w genyen lakay ou, gen sa k rele confiance de soi. Confiance de soi, se ke w ap jwenn sa nan lanmou de soi. Ok, sa vle di nan lanmou ke ou gen pou tèt ou, piske ou gen lanmou pou tèt ou, sa va fè ke ou vin gen sa k rele, ou vin gen sa k rele, ou vin gen sa k rele confiance de soi. Donk, une fwa ou gen confiance de soi, sa vle di ou gen konfyans nan tèt ou, ou gen konfyans ke sa w pral fè a, w ap ka reyalize l, sa w pral fè a, w ap ka fè l. Donk, c'est sûr ke ou p ap doute, ou p ap tarde pou w al fè l. Donk, sa vle di ou dwe leve, ou dwe al fè l, ou pa dwe rakonte moun sa w pral fè. Pafwa w ap rakonte ènmi w sa w pral fè a, pa yon moun ki pran pòz zanmi w. Donk, ou dwe gade silans. Donk, mwen te di ke ou dwe, il faut décombrer. Donk, poukisa ou dwe dekonbre w? Se yon ansanm de bagay, kisa ou ka ankonbre? Se yon ansanm de bagay pafwa ou gen nan lavi w, yon ansanm de bann panse ke w konn ap fè pafwa, donk ki konn koz ou ankonbre, ki konn koz ou pa ka, anpeche w avanse. Donk, pafwa fòk ou aprann a dekonbre w. Ou konn gen sitèlman anpil pwojè, sitèlman gen anpil panse ou ta renmen reyalize, sa konn fè ke li difisil afin ke pou reyalize youn nan yo. Fòk ou aprann a fikse je w sou mèt la an premye e fikse rega w sou sa ke ou bezwen reyalize a. Si se yon pwojè oubyen de pwojè ou santi ou gen pou reyalize, ou sipoze fikse je w premyèman sou sa ou gen pou fè a. Ou pa dwe ap fikse je w, ou pa dwe yon moun ki kòmanse la, epi ou tchake sa ou kite l la, epi w al kòmanse yon lòt ankò, ou tchake sa ou kite l la, ou al pran yon lòt ankò. Lè sa a, l ap difisil afen ke pou kapab reyalize, pou kapab yon, pou ka fè yon pwojè ki gen, oubyen pou ka reyalize pwojè ke ou genyen an. Donk, sa vle di ou dwe konsantre sou sa ke ou dwe, ou vle fè a. Dezyèmman, il suffit ke ou pa gen sa k rele sous-estime de soi. Kisa k sous-estime de soi? Se lòske w ap poze tèt ou kesyon pou di èske kwè m kapab fè sa vre? Bon, on nwa tan yon timoun tankou m oubyen yon nwa tankou m, èske m ap ka fè tèl bagay vre? Donk, se yon ansanm de kesyon w ap poze tèt ou, w ap doute. Ou pa gen sètitid, ou pa gen lafwa, ou pa gen kouraj pou panse ke sa w ka fè, sa w pral fè a, ou ka fè l vre. Donk, aprann genyen sa k rele yon estime de soi ki trè fort. Lè w gen yon estime de soi ki trè fort, lè sa w gen konfyans nan ou menm, lè sa w gen konfyans ke w kapab. Donk, aprann gen yon estime de soi ki trè fort. Pa sous-estime tèt ou. Ok? Paske ou gen kapasite, ou kapab. Pou wè kapasite ke w genyen an, fòk ou eseye. Si w pa eseye, ou p ap janm ka wè sa w ka fè. Depi w pa eseye, ou p ap janm ka wè sa w ka fè. Si w pa eseye, ou p ap janm ka wè ki valè ke w genyen. Fòk ou aprann a eseye. E se sur ke pandan m ap di w eseye a, eseye toujou difisil. Kòmansman toujou difisil. Men fòk ou aprann. E se sur ke pandan w ap eseye a, w ap jwenn des échecs. Ou pa dwe lage sa. Ou pa dwe kite sa. Men avanse. Avanse ardemment. Kouraj. E se sur ke w ap wè fwi sa w ap fè a. Donk, se tout ti sa yo nou te vle pataje ansanm avè w. Epi, dezyèmman, une fwa ke ou kòmanse genyen yon ansanm de pwojè ke ou bezwen reyalize nan lavi w, il suffit ke ou kòmanse a seleksyone de zanmi ke ou genyen. Poukisa ou dwe seleksyone de zanmi ke ou genyen? Pafwa, gen moun ou gen an antouraj ou. Se yon ansanm de moun k ap rale pye w lage atè, ki p ap janm kite w avanse. Poukisa? E pa paske moun nan se yon move moun li ye pou sa non, men se paske li se yon moun ki genyen yon sous-estime de soi. Oubyen, moun sa pa genyen plan afen ke pou l avanse. Donk, une fwa ke w ap rakonte l, ou menm ou menm ou gen plan pou avanse, epi ou gen panse pou reyalize kèk pou de bagay nan lavi w, w al rakonte l sa, c'est sûr ke li menm l ap di w, ah sa pa ka reyalize monchè, sa p ap fèt. Sa p ap fèt vre. Sa p ap mache. Donk, li menm, pandan li menm li pa janm eseye. Donk, fòk ou menm ou konnen avèk ki moun ou annafè, fòk ou konnen avèk ki moun w ap pale pwojè w yo. Si w pa fè sa, c'est sûr ke l ap difisil afen ke pou reyalize pwojè w la. Paske, e pa tout moun pou rakonte koze w. Imajine w, lè Jezi, li menm li te fè sa. Li te seleksyone kantite moun k ap mache, disip k ap mache ansanm avè l. Kòman l te fè sa? Se paske lè l wè foul la trè, trè, e trè imans, ebyen, li di ke, si tu veux, si moun ki vle mache ansanm avè l, ebyen, il faut bwè, yo dwe bwè san l, e chaje kwa l, chaje kwa epi pou yo mache. Ebyen, yon fwa ke yo tande yon tèl pawòl konsa, gen anpil ki te fè lafwit, gen anpil moun ki te kòmanse kite mèt la. Sa vle di fòk ou kòmanse a seleksyone kantite moun oubyen moun k ap genyen bò kote w, moun ou ka fè konfyans, moun ou ka di rèv ou, moun ou ka di plan ou. Ou pa dwe ap rakonte moun tout panse w ke w genyen, paske ou pa fasil pou kapab reyalize plan ke w genyen an. Donk, e se tout panse sa yo ke m te gen pou ou. Se tout sa yo nou te vle pataje ansanm. Dam nan te gen fèm konviksyon yn fwa ke li touche ke wòb mèt la, l ap jwenn gerizon. Yn fwa ke li touche, li te gen sètitid. Se pa, li pa mande konsèy, li pa mande, li pa kote Pyè, epi Pyè, epi di Pyè, silteplè, kite m wè mèt la pou m touche ke wòb mèt la, paske m santi nan kè m, si m touche ke wòb mèt la, m ap geri. Li pa mande Pyè konsèy. Men li menm, li fè yon efò, li fè yon vijilans. Donk, li rantre sou mèt la, li touche ke wòb mèt la. E se si ke menm kote li touche ke wòb mèt la, mèt la te santi yon fòs ki soti nan li menm. Mèt la vire je l dèyè, li di, dam nan, lafwa w sove w. E menm kote li te di sa, mèt la di sa, dam nan tou geri a menm, a lenstan menm. Sa vle di, ou gen bagay ou bezwen reyalize nan lavi w, ou pa dwe tarde. Ou pa dwe rakonte moun sa. Ou pa dwe di moun sa, se fè aksyon, mwens pale, aksyon plis. Donk, ou dwe mwen pale mwens, ou fè plis aksyon. Gen bagay ou bezwen reyalize nan lavi w, se pale mwens epi reyaji plis. Se te zanmi w, Gelus Franklin. N ap kwaze pou yon lòt ti videyo.